Bandi yo, e se pa sèlman nèg Gran Ravin yo, si w gade byen se prèske menm volonte a bò kote lòt gwoup ame yo, ki se chache si yo kapab etann tantakil yo sou plis teritwa. Menm jan Jeff o nivo de Kanaran ap eseye fè l soti nan zòn de konfò yo nan Kanaran kounye a ap antre Onavil epi rantre sou Bon Repo, Lilavwa elatriye. Menm jan nèg baz Gran Grif yo o nivo de Ba Latibonit ap eseye fè l soti Ti Rivyè vin sou wout la, Lyankou, Vèrèt, Kafou Pèy, Ponsonde, e yo menm gen entansyon rive Senmak. Menm jan nèg Lestè yo, Lakwa Peris, pa egzanp, ap eseye fè l soti Lakwa kounye a la tonbe Lestè, anvayi Kafou Machan, pa gen anyen k di w dans les jours à venir yo p ap rive Machan Desalin oubyen yo p ap rantre sou Gonayiv. Ebyen se konsa tou nèg Gran Ravin yo, yo menm, y ap eseye etann tantakil yo sou plizyè teritwa, pami yo Kafoufèy. E poukisa Kafoufèy? Sa e dezyèm eleman, se paske lè n ap poze kesyon pou nou gade konfigirasyon jewografik Kafoufèy, nou rann nou alevidans Guerrier Dieuseul, Kafoufèy se yon zòn estratejik. Estratejik an se sans ke si nèg yo rive enstale yo Kafoufèy, si nèg yo rive pran Kafoufèy jan yo swete l la, se sèten l ap pi fasil pou yo pou kontwole lakapital tout antyè e menm debouche sou de lòt zòn anndan rejyon metwopolitèn nan oubyen de lòt zòn ki avwazine kapital la. Pa egzanp, yo di m si nèg yo Kafoufèy, nèg yo gen kontwòl komisarya Savann Pistach la, plizyè lòt zòn Kafoufèy, donk nèg yo ka janbe Pako alèz, nèg yo ka janbe Debussy alèz, nèg yo ka monte dans les hauteurs pou te al jwenn zòn Ti Makak t ap opere dans le temps. Yo di m nèg yo ka desann Kafou. Yo menm di m gen de wout si nèg yo franchi, yo ka rive Jakmèl. Oke? Donk sa vle di kisa? Pran Kafoufèy, se pa sèlman moun Kafoufèy ki pral nan sitiyasyon difisil, se pa sèlman moun Kafoufèy ki pral twouve yo nan yon sitiyasyon kote yo oblije kite kay yo yo te konstwi, oubyen yo oblije ap kouri anba bal jis paske yo vle sove po yo, men se yon pakèt lòt moun tou ki pa fòseman rete Kafoufèy, men ki pral peye konsekans aso nèg Gran Ravin yo nan Kafoufèy. E menm nouzot o nivo de ba peu de chose, nou pap alabri paske depi nèg yo pran Kafoufèy se fini pou le centre ville. M pa konn si w konprann Guerrier Dieuseul. E sa k fè mwen pale de gouvèneman, mwen pale de lapolis, mwen pale de la popilasyon, mwen pale de sitwayen yo. E mwen dakò avèk lide ki fè kwè ke jodi a si nèg Gran Ravin yo rive pran Kafou Fèy Guerrier, nou menm nan Radyo Karayib la, si DG kenbe radyo a toujou monchè se pou malè nou. Se fèmen pòt radyo a pirman e senpleman. Ou pap ka deside vin fè yon jounal la si bandi yo pa deside sa. Ou pa ka deside emèt la nan ri Chavann si bandi yo pa deside sa. E si w genyen de emisyon pa egzanp w ap fè kote w pral gen de moun ou oblije envite an prezansyèl nan estidyo pa egzanp, donk ou pa pral ka mande yo pou yo pran risk pou desann ri Chavann pou vin patisipe nan yon emisyon radyofonik oubyen televize anndan Karayib. Paske il y va de sécurité moun nan. Moun nan pral di, kèt mesye pou m soti jis Petyonvil kounya la pou m al bay nèg touye m, m al bay nèg kidnaping, kidnape m padon, o nivo de centre ville la paske tou senpleman m pral patisipe nan yon emisyon. Donk se pral yon pwoblèm tou pou RTVC ki pral nan yon sitiyasyon difisil kote l ka menm rive depandaman de imè bandi yo, ou konprann, fèmen. Men Palè nasyonal n ap pale a tou p ap epanye. Paske depi nèg yo pran Kafoufèy, désolé de le dire, sa vle di yo kontwole, byen ke yo kontwole l deja, men y ap kontwole lavi, vwala, Chandmas, ki genyen petèt ponpye, ki genyen DDO, ki genyen udmo, e ki genyen tou sa n ta kapab rele site administrativ la la, kote ou jwenn yon pakèt bilding nan leta, yon pakèt biwo nan leta ki loje la, lakou kasasyon, ministè de lenteryè, kou siperyè dè kont e di kontansye administratif, gon pakèt lòt bilding mwen wè ki an kou la, wi, ki an konstriksyon la, pa egzanp mwen wè administrasyon jeneral dè dwàn, elatriye. Donk sa vle di, si bandi yo rive gen kontwòl Kafou Fèy, donk moun sa yo pa ka panse y ap alabri. Il y va de yon pakèt ministè ki petèt nan zòn avni Charles Soumer la. Il y va tou de moun Turgeau, moun Pacou, elatriye. Yo pa ka di yo pral konfòtab. Kote ki gen Marriott Hotel, ki gen Digicel, ki gen Delimart la. Yo menm tou, si bandi rive pran kontwòl Kafou Fèy, yo pral an sitiyasyon difisil. Donk gen enterè jodi a la, tande byen wi, gen enterè jodi a la pwojè sa a pou nou tiye l depi nan vant Guerrier. Kounye a si n pral tann se lè nèg yo fin enstale yo, si n pral tann se lè nèg yo fin gen kontwòl li, epi nèg yo kounye a la vin pwisan epi n pral kontrekare yo, pita gen dwa pi tris pou nou. E sa k fè nou kwè nan dosye Kafou Fèy la pi bonè se granm maten. Menm jan nou te konn toujou atire atansyon pi wo otorite yo sou yon pakèt lòt zòn jodi a ki kontwole eksklizivman pa dè gang zame. Si o depa gen de dispozisyon ki te pran pou te anpeche nèg yo vin alèz, se sèten nèg yo pa t ap jodi a yon defi ni pou otorite politik yo, ni pou lapolis, ni pou popilasyon an. Donk nou panse ke, nou panse ke anpeche nèg Gran Ravin yo pran Kafou Fèy, li pa dwe yon batay sèlman de polisye oubyen de moun ki abite Kafou Fèy. Wè tout moun mwen sot ap eseye montre w ki kapab viktim de sitiyasyon an, nan yon nivo oubyen nan yon lòt, yo dwe ede de manyè a evite yon bagay konsa. Se sa k fè mwen apresye e desizyon ekip ti mesye ki anba li bèl bèl bato yo pran pou yo kanpe sou aktivite yo te dwe òganize dimanch lan nan ri Chavann. Paske li t ap parèt endesan e menm pa nòmal ke pandan moun ap mouri ak bal o nivo de Kafou Fèy ki tou prè nou an la, ki anba tounen nou la, epi nou menm pou nou t ap bwè gwòg nou la, pou nou t ap danse. Paske jan n te di l la, si demen maten nèg yo rive pran Kafou Fèy, se sèten nou menm nou p ap alabri. Bò isi a, n ap pale la de nou menm ki nan ri Chavann, ki nan Radyo Televizyon Karayib. Oke? Donk nou estime li plis pase on obligasyon pou Leta a nan tout konpatiman li, pou lapolis fè tout sa l kapab, mete ansanm avèk popilasyon an pou evite jodi a la Kafou Fèy pa vin alonje list teritwa pèdi yo anndan peyi a, Guerrier Dieuseul. E mwen di sa, si nèg Gran Ravin yo rive pran kontwòl Kafou Fèy jan yo swete l la, jan yo vle l la, se fini pou la kapital. Se fini, Guerrier. Ki selon rapò yo, kontwole a plis de 80 pousan pa dè gang ame. Donk sa vle di nèg yo pral gen plis ezans pou yo fè tout sa yo gen bezwen fè yo. Paske si, m pral ba w egzanp ki senp Guerrier, si lapolis petèt eseye ranfòse yon sètèn prezans e nan nivo Bisantnè, mete yon blende pou anpeche nèg 5 segond yo oubyen nèg Vilaj de Dye yo fè rantre soti a moun sou kòtèj al kidnape moun nenpòt kote. Ebyen m pral ba ou kòm alye yo, Gran Ravin, Ti Bwa elatriye. Ebyen si nèg yo rive pran kontwòl Kafou Fèy, li pral trè fasil pou yo wi Guerrier. Trè fasil pou yo kidnape yon moun nenpòt kote pou yo desann avè l Gran Ravin, desann avè l Ti Bwa, desann avè l Matisan wi Guerrier. Ou konprann? Donk jodi a la, batay pou nouzot, batay k ap fèt pou anpeche Kafou Fèy tonbe anba nèg ak zam nan, li pa ta dwe sèlman yon batay lapolis. Nou byen di wi, li pa ta dwe sèlman yon batay lapolis, byenke nou rete konvenki lapolis oblije li menm bay leton. Oblije voye sinyal la. Paske gen de polisye ki gen volonte ki abite Kafou Fèy. Gen de polisye depi lè atak yo ap fèt la ki ap reziste, ki ap kenbe. Donk kounya la a, si enstitisyon polis la entelijan, san l pa menm bezwen al mobilize de lòt moun si w vle, se pa nesesè kòm mwen menm m pa konn anyen nan sekirite, li ta kapab itilize menm resous sa yo ki stab Kafou Fèy la, mete yon minimòm mwayen a la dispozisyon yo pou yo batay. M pa konn si w konprann non Guerrier. Olye pa egzanp, paske lapolis la poze yon pwoblèm efektif ke nou kwè ki reyèl, oubyen mwayen tou ke nou kwè ki reyèl, men fò lapolis la tou pa chita sou lorye l, oubyen sou sa yo tou kòm pwoblèm, oubyen kapitalize sou sa yo, si l gen de bagay li ka fè pou l pa fè yo. Poukisa nèg Gran Ravin yo enterese a anvayi Kafou Fèy konsa? Jis on rèv yo fè epi yo leve on bon maten yo di ba yo al reyalize rèv la? Èske se tankou moun fou y ap aji epi y ap frape kote yo rive yo rive, kote yo ka rive yo rive? Oubyen èske l rantre nan kad on plan byen espesifik? Lè yo di n ap fè sa, apre n fin fè sa, n ap fè tèl lòt bagay, elatriye. Ebyen nou fini pa konprann de bagay. Guerrier Dieuseul. Premye bagay la, se ke bandi yo, e se pa sèlman nèg Gran Ravin yo, si w gade byen se prèske menm volonte a bò kote lòt gwoup ame yo, ki se chache si yo kapab etann tantakil yo sou plis teritwa. Menm jan Jeff o nivo de Kanaran ap eseye fè l soti nan zòn de konfò yo nan Kanaran kounye a ap antre Onavil epi rantre sou Bon Repo, Lilavwa elatriye. Menm jan nèg baz Gran Grif yo o nivo de Ba Latibonit ap eseye fè l soti Ti Rivyè vin sou wout la, Lyankou, Vèrèt, Kafou Pèy, Ponsonde e yo menm gen entansyon rive Senmak. Menm jan nèg Lestè yo, Lakwa Peris, pa egzanp, ap eseye fè l soti Lakwa kounye a la tonbe Lestè, anvayi Kafou Machan, pa gen anyen k di w dans les jours à venir yo p ap rive Machan Desalin oubyen yo p ap rantre sou Gonayiv. Ebyen se konsa tou nèg Gran Ravin yo, yo menm, y ap eseye etann tantakil yo sou plizyè teritwa, pami yo Kafou Fèy. E poukisa Kafou Fèy? Sa e dezyèm eleman, se paske lè n ap poze kesyon pou nou gade konfigirasyon jewografik Kafou Fèy, nou rann nou a levidans Guerrier Dieuseul, Kafou Fèy se yon zòn estratejik. Estratejik an se sans ke si nèg yo rive enstale yo Kafou Fèy, si nèg yo rive pran Kafou Fèy jan yo swete l la, se sèten l ap pi fasil pou yo pou kontwole lakapital tout antyè e menm debouche sou de lòt zòn anndan rejyon metwopolitèn nan oubyen de lòt zòn ki avwazine kapital la. Pa egzanp, yo di m si nèg yo Kafou Fèy, nèg yo gen kontwòl komisarya Savann Pistach la, plizyè lòt zòn Kafou Fèy. Donk, nèg yo ka janbe Pako alèz, nèg yo ka janbe Debisi alèz, nèg yo ka monte dans les hauteurs pou te al jwenn zòn Ti Makak t ap opere dans le temps. Yo di m nèg yo ka desann Kafou. Yo menm di m gen de wout si nèg yo franchi, yo ka rive Jakmèl. Oke? Donk sa vle di kisa? Pran Kafou Fèy, se pa sèlman moun Kafou Fèy ki pral nan sitiyasyon difisil, se pa sèlman moun Kafou Fèy ki pral twouve yo nan yon sitiyasyon kote yo oblije kite kay yo yo te konstwi, oubyen yo oblije ap kouri anba bal jis paske yo vle sove po yo. Men se yon pakèt lòt moun tou ki pa fòseman rete Kafou Fèy, men ki pral peye konsekans aso nèg Gran Ravin yo nan Kafou Fèy. E menm nouzot o nivo de ba peu de chose, nou pap alabri paske depi nèg yo pran Kafou Fèy se fini pou le centre ville. M pa konn si w konprann Guerrier Dieuseul. E sa k fè mwen pale de gouvèneman, mwen pale de lapolis, mwen pale de la popilasyon, mwen pale de sitwayen yo. E mwen dakò avèk lide ki fè kwè ke jodi a si nèg Gran Ravin yo rive pran Kafou Fèy Guerrier, nou menm nan Radyo Karayib la, si DG kenbe radyo a toujou monchè se pou malè nou. Se fèmen pòt radyo a pirman e senpleman. Ou pap ka deside vin fè yon jounal la si bandi yo pa deside sa. Ou pa ka deside emèt la nan ri Chavann si bandi yo pa deside sa. E si w genyen de emisyon pa egzanp w ap fè kote w pral gen de moun ou oblije envite an prezansyèl nan estidyo pa egzanp, donk ou pa pral ka mande yo pou yo pran risk pou desann ri Chavann pou vin patisipe nan yon emisyon radyofonik oubyen televize anndan Karayib. Paske il y va de sécurité moun nan. Moun nan pral di, kèt mesye pou m soti jis Petyonvil kounye a la pou m al bay nèg touye m, m al bay nèg kidnaping, kidnape m padon, o nivo de centre ville la paske tou senpleman m pral patisipe nan yon emisyon. Donk se pral yon pwoblèm tou pou RTVC ki pral nan yon sitiyasyon difisil kote l ka menm rive depandaman de imè bandi yo, ou konprann, fèmen. Men, Palè nasyonal n ap pale a tou p ap epanye. Paske depi nèg yo pran Kafou Fèy, désolé de le dire, sa vle di yo kontwole, byen ke yo kontwole l deja, men y ap kontwole lavi, vwala. Chandmas, ki genyen petèt ponpye, ki genyen DDO, ki genyen udmo, e ki genyen tou sa n ta kapab rele site administrativ la la, kote ou jwenn yon pakèt bilding nan leta, yon pakèt biwo nan leta ki loje la, lakou kasasyon, ministè de lenteryè, kou siperyè dè kont e di kontansye administratif, gon pakèt lòt bilding mwen wè ki an kou la, wi, ki an konstriksyon la, pa egzanp mwen wè administrasyon jeneral dè dwàn, elatriye. Donk sa vle di, si bandi yo rive gen kontwòl Kafou Fèy, donk moun sa yo pa ka panse y ap alabri. Il y va de yon pakèt ministè ki petèt nan zòn avni Charles Soumer a la, il y va tou de moun Turgeau, moun Pacot, elatriye. Yo pa ka di yo pral konfòtab. Kote ki gen Marriott Hotel, ki gen Digicel, ki gen Delimart la. Yo menm tou, si bandi rive pran kontwòl Kafou Fèy, yo pral an sitiyasyon difisil. Donk gen enterè jodi a la, tande byen wi, gen enterè jodi a la pwojè sa a pou nou tiye l depi nan vant gèrye. Kounye a si n pral tann se lè nèg yo fin enstale yo, si n pral tann se lè nèg yo fin gen kontwòl li, epi nèg yo kounye a la vin pwisan epi n pral kontrekare yo, pita gen dwa pi tris pou nou. E sa k fè nou kwè nan dosye Kafou Fèy la pi bonè se granm maten. Menm jan nou te konn toujou atire atansyon pi wo otorite yo sou yon pakèt lòt zòn jodi a ki kontwole eksklizivman pa dè gang zame. Si o depa gen de dispozisyon ki te pran pou te anpeche nèg yo vin alèz, se sèten nèg yo pa t ap jodi a yon defi ni pou otorite politik yo, ni pou lapolis, ni pou popilasyon an. Donk nou panse ke, nou panse ke anpeche nèg Gran Ravin yo pran Kafou Fèy, li pa dwe yon batay sèlman de polisye oubyen de moun ki abite Kafou Fèy. Wè tout moun mwen sot ap eseye montre w ki kapab viktim de sitiyasyon an, nan yon nivo oubyen nan yon lòt, yo dwe ede de manyè a evite yon bagay konsa. E sa k fè mwen apresye e desizyon ekip ti mesye ki anba lebèl bèl bato yo pran pou yo kanpe sou aktivite yo te dwe òganize dimanch lan nan ri Chavann. Paske li t ap parèt endesan e menm pa nòmal ke pandan moun ap mouri ak bal o nivo de Kafou Fèy ki tou prè nou an la, ki anba tou nen nou la, epi nou menm pou nou t ap bwè gwòg nou la, pou nou t ap danse. Paske jan n te di l la, si demen maten nèg yo rive pran Kafou Fèy, se sèten nou menm nou p ap alabri. Bò isi a, n ap pale la de nou menm ki nan ri Chavann, ki nan Radyo Televizyon Karayib. Oke? Donk nou estime li plis pase on obligasyon pou Leta a nan tout konpatiman li, pou lapolis fè tout sa l kapab, mete ansanm avèk popilasyon an pou evite jodi a la Kafou Fèy pa vin alonje list teritwa pèdi yo anndan peyi a Guerrier Dieuseul. E mwen di sa, si nèg Gran Ravin yo rive pran kontwòl Kafou Fèy jan yo swete l la, jan yo vle l la, se fini pou la kapital. Se fini Guerrier. Ki selon rapò yo, kontwole a plis de 80 pousan pa dè gang ame. Donk sa vle di nèg yo pral gen plis ezans pou yo fè tout sa yo gen bezwen fè yo. Paske si, m pral ba w egzanp ki senp Guerrier. Si lapolis petèt eseye ranfòse yon sètèn prezans e nan nivo Bisantnè, mete yon blende pou anpeche nèg 5 segond yo oubyen nèg Vilaj de Dye yo fè rantre soti a moun sou kòtèj al kidnape moun nenpòt kote. Ebyen m pral ba ou kòm alye yo, Gran Ravin, Ti Bwa elatriye. Ebyen si nèg yo rive pran kontwòl Kafou Fèy, li pral trè fasil pou yo wi Guerrier. Trè fasil pou yo kidnape yon moun nenpòt kote pou yo desann avè l Gran Ravin, desann avè l Ti Bwa, desann avè l Matisan wi Guerrier. Ou konprann? Donk jodi a la, batay pou nouzot, batay k ap fèt pou anpeche Kafou Fèy tonbe anba nèg ak zam nan, li pa ta dwe sèlman yon batay lapolis. Nou byen di wi, li pa ta dwe sèlman yon batay lapolis, byenke nou rete konvenki lapolis oblije li menm bay le ton. Oblije voye sinyal la. Paske gen de polisye ki gen volonte ki abite Kafou Fèy. Gen de polisye depi lè atak yo ap fèt la ki ap reziste, ki ap kenbe. Donk kounya la a, si enstitisyon polis la entelijan, san l pa menm bezwen al mobilize de lòt moun si w vle, se pa nesesè kòm mwen menm m pa konn anyen nan sekirite, li ta kapab itilize menm resous sa yo ki stab Kafou Fèy la, mete yon minimòm mwayen a la dispozisyon yo pou yo batay. M pa konn si w konprann non Guerrier. Olye pa egzanp, paske lapolis la poze yon pwoblèm efektif ke nou kwè ki reyèl, oubyen mwayen tou ke nou kwè ki reyèl, men fò lapolis la tou pa chita sou lorye l, oubyen sou sa yo tou kòm pwoblèm, oubyen kapitalize sou sa yo, si l gen de bagay li ka fè pou l pa fè yo. Poukisa nèg Gran Ravin yo enterese a anvayi Kafou Fèy konsa? Jis on rèv yo fè epi yo leve on bon maten yo di ba yo al reyalize rèv la? Èske se tankou moun fou y ap aji epi y ap frape kote yo rive yo rive, kote yo ka rive yo rive? Oubyen èske l rantre nan kad on plan byen espesifik? Lè yo di n ap fè sa, apre n fin fè sa, n ap fè tèl lòt bagay, elatriye. Ebyen nou fini pa konprann de bagay. Guerrier Dieuseul. Premye bagay la, se ke bandi yo, e se pa sèlman nèg Gran Ravin yo, si w gade byen se prèske menm volonte a bò kote lòt gwoup ame yo, ki se chache si yo kapab etann tantakil yo sou plis teritwa. Menm jan Jeff o nivo de Kanaran ap eseye fè l soti nan zòn de konfò yo nan Kanaran kounye a ap antre Onavil epi rantre sou Bon Repo, Lilavwa elatriye. Menm jan nèg baz Gran Grif yo o nivo de Ba Latibonit ap eseye fè l soti Ti Rivyè vin sou wout la, Lyankou, Vèrèt, Kafou Pèy, Ponsonde e yo menm gen entansyon rive Senmak. Menm jan nèg Lestè yo, Lakwa Peris, pa egzanp, ap eseye fè l soti Lakwa kounye a la tonbe Lestè, anvayi Kafou Machan, pa gen anyen k di w dans les jours à venir yo p ap rive Machan Desalin oubyen yo p ap rantre sou Gonayiv. Ebyen se konsa tou nèg Gran Ravin yo, yo menm, y ap eseye etann tantakil yo sou plizyè teritwa, pami yo Kafou Fèy. E poukisa Kafou Fèy? Sa e dezyèm eleman, se paske lè n ap poze kesyon pou nou gade konfigirasyon jewografik Kafou Fèy, nou rann nou a levidans Guerrier Dieuseul, Kafou Fèy se yon zòn estratejik. Estratejik an se sans ke si nèg yo rive enstale yo Kafou Fèy, si nèg yo rive pran Kafou Fèy jan yo swete l la, se sèten l ap pi fasil pou yo pou kontwole lakapital tout antyè e menm debouche sou de lòt zòn anndan rejyon metwopolitèn nan oubyen de lòt zòn ki avwazine kapital la. Pa egzanp, yo di m si nèg yo Kafou Fèy, nèg yo gen kontwòl komisarya Savann Pistach la ak plizyè lòt zòn Kafou Fèy. Donk, nèg yo ka janbe Pako alèz, nèg yo ka janbe Debussy alèz, nèg yo ka monte dans les hauteurs pou te al jwenn zòn Ti Makak t ap opere dans le temps. Yo di m nèg yo ka desann Kafou. Yo menm di m gen de wout si nèg yo franchi, yo ka rive Jakmèl. Oke? Donk sa vle di kisa? Pran Kafou Fèy, se pa sèlman moun Kafou Fèy ki pral nan sitiyasyon difisil, se pa sèlman moun Kafou Fèy ki pral twouve yo nan yon sitiyasyon kote yo oblije kite kay yo yo te konstwi, oubyen yo oblije ap kouri anba bal jis paske yo vle sove po yo, men se yon pakèt lòt moun tou ki pa fòseman rete Kafou Fèy, men ki pral peye konsekans aso nèg Gran Ravin yo nan Kafou Fèy. E menm nouzot o nivo de ba peu de chose, nou pap alabri paske depi nèg yo pran Kafou Fèy se fini pou le centre ville. M pa konn si w konprann Guerrier Dieuseul. E sa k fè mwen pale de gouvèneman, mwen pale de lapolis, mwen pale de la.